Yo, sa k gen la? Ban m di w baz. Non, tande m. Se mwen k ap pale avè w menn. Defwa twò janti ka fè w pèdi yon fòtin. Gyèt manman te ka ba nou wi. Defwa lè w twò janti, Ayisyen panse se pè w pè yo. Lè w twò janti tou, yo panse yo ka fè w tout bagay. E se youn nan rezon tou papa ki fè m pa janm ka al legliz pou m al di nenpòt amèn wi, paske tout amèn mwen se zo koka kolangyèt manman yo. Oh shit. Yo frè m, lavi tèlman fòkè baz, lavi tèlman dwòl menn. Dèfwa baz se moun ou pa ta panse menn, moun w ap fè byen avè yo, se moun sa yo menn ki fucking rayi w menn. Dèfwa m ap poze tèt mwen kesyon menn poukisa lèzòm mechan nan nivo sa baz. Yo, e baskèt nou sot jwe, e pa bwè n sot bwè non papa. Kòman w ta vle fè konnen yon moun ou pa konnen ni an pent ni an penti, epi pou l gen èn nan kè l pou ou? Se moun bò kote w pou mefye tande papa. Kisa ap pale de moun bò kote m pou m mefye? Yo, lèzòm tèlman dwòl baz. Ou pa bezwen, moun nan pa bezwen konnen w ni an pent ni an penti pou l rayi w non frè. Ou ki dwa ap souse yon sirèt anplis yon moun sèlman sa w tande a la moun nan gentan gon pakèt èn nan kè l pou ou wi menn. E pa vre monchè. Paske moun nan konnen w. Moun nan gen dwa ap mache al tande y ap pale w mal la patnè menn epi san l pa jistifye epi l kondane w. Baz, an reyalite menn franchman ou tankou moun ki pa, nou pa viv nan menm mond. Se kòmsi m ta di w kote m ap viv la se pa la w ap viv. Misye ap pale fò moun konnen w. Yo, antouka frè moun nan pa bezwen konnen w baz pou l egri de ou frè m. Moun nan gen dwa pase devan je l yon sèl fwa sèlman baz. Selon jan l w ap fonksyone baz e moun nan gentan rayi w anpil wi frè m. Yo, shit. Yon ti bèj k ap vin lòt bò a menn. Kote l ap vini menn? Qu'est-ce que ça faisait dans ta chambre? Men kaka! Qu'est-ce que ça faisait dans ma chambre? Oui, dans ta chambre. Dans ma chambre. Maintenant, elle n'est plus dans ma chambre. Et c'est à toi, je pense. Quoi? Ou fou? Ou wè eskanp figi kilòt sa ka sanble avè m? Ou wè l ka sanble avè m? Gade l byen pou w wè. Yo konn gen figi tou. M pa t konn pati sa. Jivox. Je t'écoute. J'ai deux nouvelles pour toi. Allez, vas-y. Une bonne et une mauvaise. La première nouvelle. La première divorce. C'est fini entre nous. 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 C'est fini. C'est fini entre nous. Allez, dis-moi. C'est quoi la mauvaise nouvelle? Yo, Jerry, poukisa menn le mo mwen pa renmen w pa janm ka sòti nan djòl yon bouzen menn? Y ap toujou ap vin yon pakèt agiman epi verite wi menn. O wi, ou di m chaje fanm, ou di m gen zòrèy pèse, ou di m gen cheve menn, yo m gen fanm nan tout peyi a menn. Shit menn. Bitch sa yo menn toujou ap fè yon pakèt bann bagay menn pou konvenk ou menn. Yon pakèt kaka wi menn. Yo. Yo menn. Ou serye menn? Ah monchè. Ou konn ki pwoblèm m gen avè nou isi? Nou pa bezwen konn yon moun pou n ap diskite. Yo, ou genlè fou baz. Sa ou bay ki verite non menn. Se yon istwa m just imajine m ba ou wi baz. Ou loko baz. Jan wap pale a menn, m pa renmen l. Paske menn, yo, e pa tout medam ki konsa vre menn. Yo pafwa papa ou konnen menn, Ou konnen yon fanm, menm jou ou wè l la menn, li tou renmen w tou jan w renmen l lan. Men nou menm gason, shit, nou dwòl. Moun nan te ka tou di w wi, li renmen ansanm avè w wi. Kounye a w pral lakay ou pral di, yo, Jerry, Jivax, m sot kwaze yon ti bouzen la, li tou renmen avè m. E la n pran. Moun kounye a moun nan oblije ap fè ti kapris baz. Menm lè l te renmen w, li oblije ap konyen, konyen, konyen kò l baz. Anvan l reponn ou. Moun nan pa ka voup! Li ouvè kè l ba w antre konsa baz. Se pa vre. Yo banm di w bagay baz. Sa se nèg ki bezwen fi ouvè kè yo ba yo antre. Mwen menm se mounda yo m bezwen yo ouvè pou m antre. Se janm yo m bezwen yo ouvè pou mwen antre. Ou wè sa m di w lan baz? Afè bagay kapris sa, tout se kaka baz. Depi fanm nan renmen w, depi fanm nan renmen w baz, l ap pè pèdi w baz. Ou wè sa m di w lan? Afè bagay kapris sa, tout se kaka. Ou fout manti baz! Yo Wood, sa w di a te ka fèt vre. Se si nou te ba yo respè yo. Nou pa ba yo respè yo, nou menm ankò n ap trete yo bouzen. E ou menm, gad kijan w ap pale la. Ou toujou ap pran pòz moralis ou. Bon ou pa wè e mwen yo renmen, ou wè e kalanbè tankou m yo love. Ou pa wè mwen yo fout love dò. Pase, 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 chita. Chita, chita. Jenny men, e pa pa twò legliz la menm. Dimanch m pa wè w, ou gen plizyè dimanch ou pa vin legliz, sa k pase menm? Sa k pase a, pa m pa twò legliz la? Dimanch lan m t ap vini vre wi timoun men matant mwen t al achte yon bagay, m oblije ret nan boutik lan pou li, e sa k fè m pa t vini. Ou rate! Pastè a lage yon bagay legliz la. Moun ki vin avèk plis moun ap jwenn yon sipriz. M gentan konnen ou k ap. Oh, ou konn kiyès m ye. Bon, ou konn kiyès m ye. Mwen, m gen tout mond lan dèyè m. E ou menm Love? Mwen menm, e fi sa k ap vin a plis moun ou gentan konn kiyès. Wi, Jenny, sa k pase menm? M pa konprann ou menm non, sèjousi. Ou tankou moun kòmsi ki gen pwoblèm, ki ap domine. Sa tèlman pote w ale, ou oblije kòmsi chita nan yon ti kwen pou kont ou. Sa k pase menm? Di m non, m pa konprann. E pa t konsa w te ye, ou te plis hot. Wi, sa k pase w? Paske m pa ka konprann ou ditou non. E pa t konsa w te ye dè le debi. Li chita nan yon ti kwen. Sa k pase? M pa di anyen non, franchman m pa konn poukisa n ap di sa. Men nou pa konn non. Depi dat nou ansanm avè w, depi nan filo segondè. An verite, mwen m pi gen pase nou, n ap di mwen m gen pwoblèm. Oh, ou te plis hot ma chérie. Yes, m pa gen anyen. Ebyen sa vle di bon ok, mwen m pa wè nan zye, m pa wè. Ok, m pa wè nan zye m ankò. Bon, mwen tire cheve w, gade cheve m. Ok. Ok, kòm li di nou pa gen anyen, ok. N ap pran l konsa, men nou te konnen w ma chérie. M konn sa. Ok. Oh, chérie, tu as fini? Ouais, j'ai terminé. Wi. Pou chemiz lan, m poko vin repase l non. M pa konprann ki bagay sa. Depi tann dat m di w repase yon bagay kounye a w ap vin di m ou poko repase l. Chérie, e pa sa. E pa, ebyen ok bon m al fè sa. E pwoblèm sa m gen avè w la wi menn. Konbyen fwa pou m di w sa menn? Men chérie, yè m pa t gen tan. Kòman w pa t gen tan banm? A pase. Wè pwochèn fwa m gon bagay pou repase l epi w ap fè makak w ap kalbende, w ap jwenn avè m menn. M gen presyon renmen lè m ap pale anpil avè w la menn. Franchman. Wè pwochèn fwa pou repase chemiz lan w pa fè l, w ap jwenn avè m. M ap fè l. M pa konn kot tèt ou ye. Pran jile a mwen. M pa konn kisa w t ap regle. On bagay pou pran pou gentan repase l. Cheri, sa fini, sa pa fèt ankò. Epi tou kòman fè bouton sa li menm li rache? M pa konnen, m pa wè. Make sure lè m vini m jwenn bagay pou m manje. Epi tou, depi m parèt m jwenn ou sou lakou an, w ap jwenn avè m menn.